Salut, salut tout moun, salut YouTube ankò, nou retounen, nou retounen ankò pou nou vin fè yon lòt videyo, yon lòt videyo reyaksyon. So mèsi paske ou toujou ap gade nou, mèsi paske ou toujou ap ankouraje nou, epi mèsi tou paske ou pataje nou bay lòt moun. So nou vin la ankò, vin fè yon lòt videyo reyaksyon, nou retounen avèk yon lòt trè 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 bèl mizik de Wendyy ki se Bruce Lee. M wè mizik sa pat tèlman fè bri, m wè mizik sa pat tèlman mache. But m pa konnen si rive l pat rive sou moun yo oubyen moun yo pat twò renmen mizik sa. Men ak tout mizik sa pa fè gwo bri jan pou l te fè l la oubyen mizik sa pat tèlman mache jan pou l te fè l la, mache a. M pa konnen, m pat Ayiti lè mizik sa sòti, men m kwè mizik sa pat mache twò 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 byen. Men li toujou an siksè. Malgre sa, li toujou an siksè. Sou YouTube la, w ap gade, w ap wè mizik sa gon bon ti valè view, li gon bon ti valè like, epi l gon bon ti valè kòmantè. Gen mizik ki sòti, nèg yo, mizik y ap di cho, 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 ki pa menm gen valè view sa mizik sa genyen. Men mizik sa prèske gen 1 an, 1 an edmi l pral genyen kounye a. View l genyen fè nan 1 an edmi, gen nèg ki gen mizik yo ki t ap cho, cho, ki gen 2, 3 zan ki pa gen view sa yo. So, malgre li pa fè siksè pou l te fè a, li toujou fè siksè. So, nou pral fè yon ti reyaksyon sou mizik sa ki se Bruce Lee de Wendyy. Wendyy ankò wi moun yo. Eben, nou oblije. Legendary Trap Beats. Makon Legendary Drop Beat. Nou sonje Legendary? Misye te yon atis, misye fè plizyè mizik. Misye te fè yon mizik a Wendyy, misye te sou albòm Wendyy a, dènye albòm ki se Dekontwole a. M pa konnen sa k pase misye. Èske misye toujou aktiv oubyen l pa aktiv ankò, oubyen misye just rete fè beat kounye a oubyen li pa rap ankò. Fò m tcheke sa yo, fò m tcheke sou entènèt la pou m wè ki dènye fwa Legendary lage yon bagay. Èske se misye ki fè beat sa oubyen yon lòt nèg? Men Legendary, misye, nou sonje Legendary, li te konn rap. Misye te sou albòm Wendyy a kote l fè yon mizik avèk Wendyy, avèk Big Jim. Yon trè trè bèl mizik. So, fò m tcheke pou m wè si misye toujou aktif. Yo, Léjandè tankou Bruce Lee. Piti yo pè m tankou Bruce Lee. Entouchab tankou Bruce Lee. Depi w monte mal, w ap pran fay tankou Bruce Lee. Ching ching jong jing marache. Avè m tout detay konte, anyen pa kache. Toujou TMG Squad, on sèl anachi. Piti a bliye l al pote boure, li pran mawachi. M vize tèt ak kè, m ap veye trèt ak tè. Envensib, imòtèl tankou m te fèt ak tè. On sèl fay kè kat. Tande, menm lè misye ap trip sou yon beat, ou ka di misye pa t pran okenn tan, li pa t pran okenn pasyon pou l fè mizik sa. Malgre l ap trip e trip l ap trip sou beat la, ou toujou wè bagay la, li fè sans, li sanble yon bagay ou vle tande, ou vle danse avè l. Malgre ou ka wè, m kwè sa se yon freestyle misye fè sou beat sa. M kwè se jis yon bagay l annik voye sou albòm nan konsa. E malgre sa, li toujou sonnen trè, trè, trè byen. Trè, trè, trè byen malgre sa. Tè, pa janm fè bèk atè. Yo tout gwo nèg, depi se devan m, tout moun tèt atè. Yo swete mal, Bondye epanye m, se byen k rive m. M pran poz, m tounen lè m vle, w a di se byen prive m. Okina chana tanana. M pa konnen, petèt byen la chata manman. Ok, macha, macha, mama. M pa konnen, petèt byen se la chatata mama. So, Wendyy ap pale chinwa sou beat. Tèlman Wendyy ap fè malè sou beat, kounye a l ap pale chinwa. Wendyy pa menm pran tan pou l rap sou beat ankò, kounye a e chinwa l ap pale. Chinwa l pa menm konprann menm. Léjandè tankou Bruce Lee. Piti yo pè m tankou Bruce Lee. Entouchab tankou Bruce Lee. Depi w monte mal, w ap pran fay tankou Bruce Lee. Bruce Lee, Bruce Lee, Bruce Lee, Bruce Lee, Bruce Lee, Bruce Lee. Depi w monte mal, w ap pran fay tankou Bruce Lee. Ok, 11 an endepandan. Nou. nou still endemodab. Nou tonbe, nou leve, n goumen, nou rete endestriktib. Toujou endispansab. Wi. Ka di, mizik sa son mizik lè w fin bwè oubyen lè w fin high pou tande. Paske mizik la vrèman, vrèman, li senp, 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 senp. Ou ka di mizik la vrèman son trip, son trip li ye. Se chill misye ap chill sou beat la. Kite l amize l sou beat la, oubyen lè w drunk, lè w fin byen, byen, byen bwè, oubyen lè w fin byen, byen, byen high, gwòg, oubyen buzz, e lè sa ou ka tande mizik sa, paske son mizik chill li ye. Se pou chill li ye sou beat sa. Wi, nou endetwonab, nou siyen a Jewova, ap dire endetèmine. Nou priye Kris, donk nou priye plis. Lè sa pa mache, nou ensiste, nou priye plis. Se nou ki epis, chak epi ap kriye plis. Nou kanpe an lyon, kite chen antre yo ap kriye pis. Chinwa ap veye, ou fè erè, ou ka bwè l. Yo te ba w chans, ou trayi, lè w lage, ou ka bwè l. Enfliyansab, pwisan tankou Jay-Z. Chak lè rap mouri tankou Laza, m tounen tankou Jezi. Lejandè tankou Bruce Lee. Malgre mizik la se trip misye ap trip wi, se amize l ap amize l sou beat la, li voye kèk bon ti pwent tou wi, kèk bon ti pwent bay kèk nèg, m pa konnen avèk kiyès l ap pale, si avèk nèg, si avèk fanm, m te ba w chans, ou gaspiye l, lè w lage kounye a se ou k ap bwè l. So, misye ap voye kèlke ti pwent, malgre se trip l ap trip sou mizik la, l ap voye ti pwent bay kèk nèg tou. So, Wendyy, ou konnen Wendyy toujou choute sou tout moun. Wendyy tankou Jay-Z vre. Ou konnen Jay-Z, lè Jay-Z lage yon mizik, Jay-Z toujou tande tout sa moun di de li, epi lè l lage li toujou ap voye pwent bay moun, mèt pwen yo toujou ranmase yo. Eben, e menm jan sa Wendyy fè. Li voye pwen yo, mèt pwen yo toujou ranmase yo. Piti yo pè m tankou Bruce Lee. Entouchab tankou Bruce Lee. Depi w monte mal, w ap pran fay tankou Bruce Lee. Bruce Lee, Bruce Lee, Bruce Lee, Bruce Lee, Bruce Lee, Bruce Lee. Depi w monte mal, w ap pran fay tankou Bruce Lee. Bruce Lee, se te Bruce Lee, yon mizik Wendyy te lage, mizik sa, men, menm jan m te di nan kòmansman an, m pa t wè l te fè gwo bri, men mizik sa ki se yon trè trè bèl mòso, ou konnen, se yon mizik misye ap chill sou li, l ap trip, ben, a tout sa, mizik lan trè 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 nòmal, li trè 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 nòmal. Misye lage kèk bon ti pwent sou mizik sa tou, li voye pwen bay kèk nèg oubyen kèk fanm, nenpòt moun ki mèt pwen an, ya ranmase pwen an, so, e konsa misye fè l. Se yon trè trè bèl mizik. Si w te renmen travay ki te fèt la, ou apresye mizik lan, ou konnen sa ou te fè, oubyen ou konnen sa ou pou fè pou kenbe chanèl la, pou fè chanèl la rive kote nou vle l rive a. So, se te Bruce Lee, Wendyy Lover. Epi tou, moun k ap gade mizik sa, si w ap gade ti videyo reyaksyon sa, ou gen enfòmasyon de atis sa ki rele Legendary. Li te fè mizik avèk Wendyy, Big Jim, sou albòm Dekontwole a, so, Endetounab? Èske albòm nan Endetounab oubyen Dekontwole? So, sou menm albòm sa, li te fè mizik Big Jim, Wendyy, yo te fè yon bèl mòso sou mizik sa. Si w gen enfòmasyon de Legendary, w a fè m konnen. Epi tou, mwen menm m pral gade sou entènèt la, m pral tcheke pou m wè si misye lage, ki dènye fwa misye lage, si dènye fwa l lage se te an 2017 ou 2018, m pa sonje kilè albòm nan te sòti non, men e nan epòk sa yo. M pral tcheke pou m wè si mwen toujou wè Legendary, paske misye te yon trè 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 bèl atis, misye te yon trè trè bèl rapè. Si w ap gade nou jiska prezan, mizik lan fin fini, so se pale n ap pale. Si w kontinye gade l jiska lafen, nou felisite w e nou renmen sa w ap fè a. Nou renmen paske ou gade nou jiska lafen. Epi nou fini avèk mizik lan, nou fini avèk videyo a. Epi n a wè yon lòt lè, yon lòt lè ankò, n ap fè yon lòt reyaksyon. Epi mizik sa ki te Bruce Lee, menm jan m te di l pa t fè twò gwo bri, but ou konnen. E Wendyy, depi Wendyy lage yon bagay, menm si l pa fè gwo bri jan pou l te fè a, lè m di l pa t fè gwo bri a, e konpare avèk sa Wendyy fè deja, men ou konnen, pou anpil atis, mizik sa a se gwo siksè l t ap fè, pou anpil lòt atis. Men, ou konnen e Wendyy, avèk sa Wendyy fè deja, e poutèt sa m di l pa fè gwo bri a. Men pou anpil lòt atis sa e gwo siksè l ye.